Salut mes amours, sa kap fèt? Se zanmi paw Lynn Victoria. Nap di mèsi a tout moun ki abòne avèk chanèl la, ki j'aime, ki kòmante. Nou di mèsi, ou ban nou fòs pou nou travay pou ou. Yes. Videyo jodi a mwen pote pou nou, mwen vin pale nou kijan pou nou konpòte nou nan restoran. Kijan pou lè w soti avèk madanm ou, kijan pou konpòte w pou pa wont. Se sa m vin pale w la. Men kèk bagay ou dwe konnen. Si w te anreta, pa kouri al chita sou chèz lan tou cho a, tann ou pran ti van anvan, tann ou pran alèz ou anvan. Nou tande timoun? Tande zanmi m yo. Lè w parèt chita dwat, pa souke kò w sou tab la, menm si kò w te ap grate w, pa souke, li pa bon. Lè sa moun ap ri w, y ap lonje dwèt sou ou, tande. Mete ti nap la sou kwis ou. Epi mete men w sou tab la. Pwanye men w e pa kou men w non. Piga w met janm mete kou men w sou tab la, kou bra w. Pa mete l sou tab la, li pa bon. Nou tande? Pa depoze chapo w, telefòn ou, valiz ou oubyen linèt ou sou tab la. Non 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 li pa bon. Kouto nan men dwat epi fouchèt nan men goch. Nou tande? Kouto nan men dwat, fouchèt la nan men goch. Tann mèt afè a sèvi tèt li avan w kòmanse. Grangou te mèt ap tiye w, pran kè. Pa kouri boure sou manje moun yo. Non! Nou tande? Pa pase men w sou manje lòt moun ap manje. Ki byen lwen kouche sou tab la, pa mete, pa pase men w sou manje a. Si manje a la, w ap di yon moun pran l pou ou. Si w bezwen yon bagay, w ap di moun nan pran l pou ou. Pa pase koub men w, li pa bon. Nou tande timoun? Si w ap kite tab la pou al pran yon apèl oubyen al nan twalèt, ou dwe di eskize lè w ap deplase. Telefòn nan se pou ou l ye, li sone. Se pa annik leve konsa, pa bliye ou nan sosyete. Ou gen moun ansanm avè w. W ap di eskize. Tande! Pa kouri vide sèl oubyen mete sik oubyen piman nan yon bagay san w pa t gentan goute l. Paske li vrèman lèd lè w gate manje w la epi kite l sou tab la. Nou tande sa m di w? Pa leve koub bra w anlè, ni lè w ap koupe yon vyann, pou w pa frape vwazen ki bò kote w la. Gen moun nan li pa prete atansyon lè l ap fè, ke kòmsi li, ou konprann? Nou tande sa m di nou? Ok. Moulen bouch ou fèmen, ni pinga bouch ou ap fè bri. Tchanm, tchonm, tchonm. Non, ou dwe moulen bouch ou slow. Tande? Pa pran okenn manje ak men w, asepte pen. Gen kote w rive gen lòt bagay yo ka pran a men, ou dwe tann mèt afè a fè sa avan w. Nou tande? Pa pale pandan bouch ou plen, si se ak yon moun ou soti, oubyen lakay ou fanmi mennaj, oubyen mete manje nan bouch ou tikal tikal pou w ka alèz pou reponn kesyon k ap poze w la. Gen moun lè l ap manje, li tèlman plen manje nan bouch li, lè w vin gade ou wè manje a la. Non, li pa bon. Epi manje ap soti deyò, li pa bon. Ok? Pa janm mande moun ki bò kote w la ba w goute sa l pran. Non, li pa bon. Si w abitye niche asyèt lakay ou, oubyen si w abitye met asyèt la blanch ou manje tout ti grenn diri, depi w deyò piga w fè sa. Ou dwe toujou kite yon ti kraze nan asyèt la. Nou tande? Pa met kouvè yo sou nap la lè w fin itilize yo. Pa met glas nan diven an. Si w ap bwè diven, pa mete glas ladan l. Pito pran ou repran, tanke w pran yon pakèt manje, ou kite l sou tab la, li pa bon. Pito pran ti kal, ou fin manje l, ou repran ankò. Ke ou pran yon tonm manje, epi gaz fin anpare w, ou pa ka manje l, li lèd, lè w vini ou kite l, kiyès k ap manje l pou ou? Lè w kite l sou tab la, li pa bon. Nou tande? Lè w fin manje, mete kouvè yo sou asyèt la paralèl. Tou de men w dwe anlè tab la. Ou pa ka ap manje ak yon men epi lòt la anba tab la. Non, li pa bon. Tou de men w dwe sou tab la ap manje. Youn kenbe kouto, youn kenbe fouchèt la. Pa plede batay ak yon bagay ki kole nan dan w sou tab la. Pito di eskize epi w al jere sa nan twalèt la. Lè m di nan twalèt la, pa vle di kote w, nan douch lan, w ale tire l, pa fè l devan moun yo, li pa bon. Ou annik pran yon ti kidan sou tab la epi ou deplase. Tande? Tande sa m di an? Lè kèk ou gon ti bout vyann ki kole oubyen yon manje ki kole nan kwi dan w, oubyen nan tou dan w, nan kwen sa yo, ou pa fè konsa. Non, li pa bon. Ou pran yon ti kwi dan, ou soti deyò, ou soti w al nan douch, w al yon kote ki apa. Ou al retire l epi ou tounen. Lè w ap tounen, lè w ap rale chèz la, li pa dwe fè bri pou l deranje moun ki kote w la. Tande? Ou dwe pran asimisyon pou l pa deranje moun ki kote w la. Se te teknik sa yo nou te pote pou w jodi a, pou w pa pran wont lè w soti ak mennaj ou, ak mari w, ak fanmi w, lè w al kay fanmi mennaj ou, fanmi mari w, pou w pa pran wont. Nou wè li n ap panse pou nou timoun. Se te zanmi pa w, Lynn Victoria. N ap mande w toujou abòne, toujou abòne a chanèl la, toujou jèm, toujou kòmante pou n ka pote pi bèl videyo pou nou. Epi mande m kisa ou ta vle m pote pou ou. Mande Lynn, pale de tèt ou, kisa yo. Mande m yo. Lè sa l ap fè m pi byen. Ok, ciao, ciao mes amours..